M pa kwè. Bonswa ki manmi? Kiyès mwen nan manmi yo? Di m kiyès nan yo? Di m. Gade dan w, gade, gade. Gade dan w. M ap travay lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, jodi a petèt m rive bonè fò mwen. Di m kote w te ye. Pale m pitit mwen. Di m kote w te ye. Di m. Gade m, di m kote w te ye. Gade m, di m kote w te ye. Kote w te ye? Se mwen ki manman w, mwen ki papa w, mwen ki moun k ap fè m pase mizè, m fè m tansyon tchwe m. Di m non. Kote w te ye? M pale avè w, manmi. Di m. Lòt jou m vin la, m pa jwenn ou. Di m kote w te ye. Kote w te ye? Kanpe la, kote w te ye? Se tchwe w vle tchwe m? Di m non. Pale, di m kote w te ye. Leve tèt ou. Pale m, gade m nan je. Di m non. Manman, li te vini, e jwèt Pe la. Manmi. Pe la. Di m kote w te ye. Pale m. On jenn gason 20 ane, di m. Ok, manman, ban m di w. Kon sa w panse m pral pale avèk ou? Pale m. Pandan ou tansyon ou wotè sa w panse m ap pale avè w? Di m sa w mande m pa ba ou. Ok, ou ban m tout bagay, manmi. Pou kiyès m ap travay? Pou nou. Poukisa k fòk m poukisa w pa ret lakay la menm avèk sè w lakay? Chita lakay la tout jounen an pa prete m byen, m konnen m sipoze lakay la vre, men pandan se tan m la ou pa janm la man, ou toujou ap regle aktivite travay, lè m vin la ou pa la. Poukisa w mande m al travay? Pou ka jwenn, lè w bezwen yon pantalon pou jwenn li, lè w bezwen yon tenis pou ka jwenn li, lè w bezwen yon bagay pou ka jwenn li, lè w bezwen soti pou ka jwenn li, men mwen pa nan lari a m genyen w. Si yo di m konsa kounye a lè ou fè yon bagay, yon deblozay pete nan lari, èske m ka plede pou ou? Si m pa janm jwenn ou la? Ok, man banm di w, m pa pou ofanse w de sa w ap di la non, men m kòmanse gen aj m ka reflechi, m panse tout sa w ap di yo vrèman, yo bon pou mwen paske w ap ban m de konsèy, men pa kont, m pa ka mare andan yon kay la, m pa ka soti pou m al fè, lè fin ou pa chita la man, pa gen lè m vin la pou m jwenn ou la non. Gen telefòn, sa k fè w pa rele m, sa k fè w pa kominike sa w pral fè ansanm avèk mwen? Pou m ka plede pou ou lè yo di m yon bagay, si yo di yon bagay pase, pou m ka di non, pitit mwen pa la menm, m pa konnen l la. Ou pa ka di m sa, ou pa ka gen konfyans avèk manman w, se mwen k manman w, se mwen k papa w. Ok, sorry manman, sa p ap pase ankò, ok? Sa p ap pase ankò, ou wè l p ap pase ankò? Sa p ap pase ankò. Jou l pase ankò, se a figi w m ap pran w pa kalòt. Ou tande tout mizè m pase yo, a kalòt m ap pran w pou mizè yo. Ou tande sa m ap di w la? Ok, m di w sa p ap pase ankò. Se renmen m renmen w lè w wè m ap di w sa cheri a. Renmen m renmen w. Se pitit mwen w ye, pase mizè m fè w. M vle w bon nèg de byen, men se jou m kouche pou w ka ede m. Pou w ka soufri pou mwen. Men jan w ye ap mache nan lari a jan w ye la, ou pa pitit mwen anyen. Ou tande? Se nan pwoblèm ou pral mete m, m pa pral dwe w lè w nan prizon. M pa pral wè yon pitit ki nan prizon cheri a. Ou tande sa m ap di w la, m di w li sa jodi a, e m p ap tounen di w li ankò. Tande sa m ap di w la, leve figi w lè w wè mwen k ap pale avè w. M fin pale w, pa vre? M kwè nan ou wi. Tande ok. Veye mwen avè w lè pwoksiman m pa frape figi w. Humm. Kèt, m santi m about nan kay sa menm. Manman m vini la, e pa de bri l ap fè m. Oh, bonswa, kòman w la? Anfòm wi, e ou menm? M anfòm wi, sa k ap fèt? M la, m poze m. Oh, pa depi avè m pa janm wè w ankò menm, depi avan. M la, m prèske pa sòti. M pa t espere m t ap jwenn avè w la. Mwen m pa panse sa non. Gen moun nan zòn nan la? Wi, gen zanmi m ki ret bò isi a. Oh, m kontan wè w wi, sa k rive menm? Mwen la dousman, mwen menm osi m kontan wè w. Men fòk m pa konn kòman n ap fè fòk m ta rankontre lòt fwa ankò, kòm se pa sa k pase m pa panse m t ap rankontre avè w ankò. Pa gen danje. Wa rele m na pase randevou kote n ap wè. Pa gen pwoblèm, m ap rele w. Dakò. M ale. Mèsi, m kontan wè w wi. Dakò, pa de pwoblèm. Mèsi anpil. Oh, sa w fè m la? M fin gen randevou avè w, m al lakay ou, m al lakay ou, m pa wè w. Gadon tenten, e pa ou panse m k ret avè w? M al lakay ou m pa jwenn ou, kounye a w ap di m si se timoun m ret avè m. Si m pa t bezwen w papa, humm. Ok tande. An pasan, w ap toujou ede m nan oubyen w p ap ede m nan? Se pa pou sèl bagay m tou fè tèt ou. Sa pa bezwen rive jiske la. Èske w ap ede m nan? W ap ede m nan ou w ap toujou bay pwojè a mwen an, m vin pale avè w, m tande w ap di. Èske w ap ede m nan? Bon m panse w te ba sa vag. Oh, bay vag. Fò m jwenn a medam sa yo wi. A men, men sa w ap fè, w ap ban m foto yo, ou konprann? W ap ban m foto l epi bagay la n ap jere sa. Pa gen pwoblèm non, m gen nimewo w, m ap ekri w epi m ap voye foto a ba ou pou ban m travay rapid. Lè pase pou te fè sa deja paske si w mete m sou yon dosye epi gon bagay. Ba w bagay sa yo, ok fò w fè bagay yo an respè, ou wè sa m di w la. Ebyen ok, si m mete w sou aksyon m frè ou ban m ratman. E avè m w ap jwenn li? Wè mwen m pa janm pran yon cho ki frèt. Depi wè m ap fè yon bagay, depi wè m di w m kapab fè yon bagay, m ap fè l, ou konprann? M pa pral nan pèdi tan nan pyès bagay. Ebyen ok, fò w jere sa mwen. Donk, n ap fin pale pou n planifye sa paske fò m fè medam sa yo kite, bagay yo twò frekan. Wè depi se avè m ou an kontak, tout bagay yo ap rezoud on a de. E pa yon cho non. M ap tann apèl ou, sa nan men w. Ebyen ok, pa nan apèl, m ap nèk ekri w m di w yo sa k gen la epi m voye foto a ba w epi pou w ban m travay rapid. M pa nan bagay apèl. M pa nan pèdi tan. M tou prè pou sa, sa vle di ke ti rèk manke a la se nan ou li ye, ou konprann? Ebyen ok, pa gen twòp pale anpil so. M ale, m gen lòt bagay mwen m ap jere, n ap pale frè, ebyen kenbe sa non. Respè. Ebyen ok frè, m ale, ye. Kèt. Poze m la, se. Oh, madmwazèl. Sa va? M pale w. Sa va fè? Ou nan zòn nan? Si. Ou konn fè bò isi a tou? Wi. Moun bò isi a ou ye? Wi. Non, mwen menm se Ronald. Mwen se Ketty. Anchante. Kontan rekonèt ou. Mwen tou. M panse yon fwa ankò m te ka kwaze ansanm avè w. Mwen menm tou. L ap posib pou m ta gen nimewo w? Pa gen pwoblèm. Talè, talè, m ap gade yon bagay la. M ap fin gade pou m wè si sa bon, se verite, lè fini m ap rele w, ok. Ok, bon m rive sa kounya la. M ap rele w kounya la. M ap vini. Ok, mèsi. Oh yeah, sa w t ap fè la? Fò w ta di mwen ou chanje telefòn ansanm avè l. Sa w t ap di avè l la? Non, e pa anyen. Ah, se konsa w t ap di m ou renmen m ou tout bagay la? Non, e ke sa w wè a e pa janm sa vre. Ou menm pa mete paske e pa avè w m ap pale. Eskize, e pa avè w m ap pale. E pa avè w m ap pale. Ah, e konsa w ta di m ou te renmen m nan, tout bagay. E ke sa w wè a e pa sa li ye. W ap chanje telefòn ansanm avè l, vini sa m wè e pa sa toujou. W ap chanje la. Epi w pa ka vote la. Epi apati de jodi a, pa rele m ankò. Bliye si nimewo telefòn mwen te egziste. Ah, e te konsa w te la vaka. Pa rele, bliye si nimewo telefòn mwen te egziste. Vakabon. Shit. Ah non mesye, fò m rele alanvè. Mesye, mesye, m pa ka sa. Shit. Gade yon kalòt fanm nan ban mwen mesye, m t ap rache tout dan nan djòl mwen. Oh. Kòman chéri a? Mwen fèk sot pran sè yon chèz mwen la tou, e konsa tou m gon kòlè ansanm avè m, pa ti kòlè non. Sa k pase w chéri a? Di m non. Ou chonje ti nèg nou te rankontre nan bal la, lè nou t ale nan bal mwen menm ou menm avè l. Wi, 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 sa k t ap pale avè w la? M pale ansanm avè w la, madanm. Wi, pitit. Oh, oh, pitit, men m pase la ou menm, m t ap soti bagay, m t ap soti pi ba la, m te sot achte yon bagay. Lè m ap vini ou menm, m pa t menm si se te li menm nan, pandan m ap pase m wè se te li menm ou menm k ap pale avèk yon lòt fi. Pwès a sa m wè l ap pale a ou menm pitit o. Menm sa. Tou vire l tounen m ba w menm devan m ba w menm an frezon m ba w l ka kanpe pitit. M pa bezwen di w anyen ankò menm. M pa ka rete tou m bay misye yon kalòt. M di misye pou l ka rele m nan telefòn pou Ou ba l yon kalòt? M oblije ba l yon kalòt paske m se li pa t m pa t wè l te sanble yon moun konsa pou m te wè l te nan kanpe nan lari pou l ap jan pou pawòl li te konn ap di m pa t wè l te sanble avèk yon moun konsa. Li pa fè w anyen pitit, di m non, li pa fè w anyen. Kisa pou l te fè m? Kisa pou l te fè m? Hey, ou pa fasil non. M pa gen rezon. Hey, Tania tèt chaje. Ou konnen deja m te gen chans mwen avèk jan de moun mwen. Men jan m wè l te parèt tankou yon bon moun sa mesye. E sa fè mwen m pa kwè nan lòt ti gason an wi. Non, non, m pa kwè l ap rele m. M pa kwè l ap rele m ankò. Pou sa m pale ansanm, m pa kwè l ap rele m sou telefòn mwen ankò. Ebyen ok cheri, antoulèka e sa m t ap Mwen m te kontan wè w pitit, m sezi. N ap pale wi, fò nou pale, fò m pale a lòt medam yo, mwen m pa fè mesye sa yo konfyans. Ebyen m byen prese la tou pitit, m pral kot yon zanmi m la, n ap pale tande cheri. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm, n ap pale. Tande. Ah, ok, n ap pale cheri. Ok babe. La alanvè men. Yo, sa k ap fèt la men? Yo, m bezwen w wi men. Vin rive kote m la non men. Non, m anndan plas, anndan Cassandra Damilon nan men. M ap tann ou la men. Ya. Ya. Se yon de kalòt sa m pran men m pa ka pa di alanvè sa. Yo, piti. Sa k gen la menm? Pwoblèm, man. Sa k pase konsa? M ka chita, m chita nou menm. Yo, man, m pran yon cho la, man. Mèt pou sa. Chè patnè, man, m ap pale avèk yon ti lady la, man, m kwaze la, baz. Ou pa konnen, man, lady a, man, vin parèt la, man, Mia, man, vin parèt la, baz. Fanm sa benyen m a sabò, man, sabò leve m. Ey, bat ou menm, man. Yo, man, ou wè, ata bò figi a la, man, jiskensi, man, m pa ka sipòte l non, man. Yo, mwen, trip w ap trip, man. A ki men l fout ou kalòt sa? M sezi, man. A mwen, m ap pale pawòl serye, man, men misye ap trip, man. Trip ou M sezi, man. E fanm nan, man, m pa vle pèdi fanm nan, man. Pito e pwoblèm sa m te genyen. Sa k pase? Mòde a k ap ban m pwoblèm konsa, man. Depi l rive lakay la, bon, avan l souke m, ou konn tande souke, man. Yo, man, fò w jere bagay sa yo, man. Avan e mòde a souke m, patnè m, bon, m pa wè kisa pou m fè, man. Ou menm ou miyo e manman w k ap ba w pwoblèm, man. Men m di w lady a, man, manmzèl fache a, man, li piga fanm nan, man, pèdi fanm nan, man. Bon, ou konnen m la, m ap ede w, man. Men afè jènjan w sa e k ap mete w la, e papa. Yo, man, e pa ti sabò non, baz. Fò w aprann pran kalòt nan men fanm yo tou, pou w ka aprann konn dousè jènjan an, man. Ah, se man. Bon, m tèlman fatige la tou, man, m ap tou deplase la, man, m al lakay la. Bon, ou rele m la, man. M panse yon bagay, yon lòt bagay ou t ap di m. Monchè, sa m t ap di w, man. Yo, man, ou konnen n gon yon pwojè, man, pou n òganize, man, bagay pisin nan, man. Yo, m pa gen kòb non, papa. Fò n mennen medam yo nan pisin, man. Wi, m di w m pa gen kòb, frè. Ah, ou wè cheri, depi avan ou t ap fè bri avè m di m konsa, m pa ba w tan, bay, wè kouman jodi a m mennen w fè yon ti soti pou w ka wè bagay yo koumanse gen chanjman nan kay la. Ah wi cheri, m wè sa wi. Se konsa l ye cheri, m pa ka fè tout lasemèn mwen m ap travay epi jou wikenn nan e tou nòmal fò w mennen m sòti cheri, e konsa l sipoze ye. Wi men, ou wè sa m te di w ki koz ki fè ke m pa t mennen w soti poutèt ou konnen lè moun gen pwojè ou vin pa gen tan. E pwoblèm sa, e pa di ke e nan vakabon m ye, se lòt fi m genyen non. Mwen m se, e sèl ou menm m genyen. Ok cheri, pa gen pwoblèm non, p ap twò rete sou sa, konprann? Ebyen ok cheri, nou p ap twò rete sou sa, n ap kontinye jan nou te kòmanse viv la, ok? Avè m byen dakò kounye a w asèpte, ou kòmanse konprann mwen, ke lè m pa gen tan pou ou, ou wè ke pou yon bagay ki grav m ap jere poutèt se ou menm m genyen. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm manman. Sa vle di deja m fin rive. Atche! Gad yon pwoblèm mesye. Hey, bagay la, bò isi a bèl anpil wi cheri. Wi, plas la vrèman cute wi. M ap bat mwen si chak semèn m te ka mennen w vin gade bò isi a la. Men bon sa kote cheri? Non, m ap mennen w kote. Ah, sa ka frè pa m, kòman bagay yo ye menm? Tout bagay anfòm? Sista. Frè m. M gen kèk jou m pa wè w wi, kijan ye la? Ou bèl wi. Mèsi. Ah frè m byen jere w. Ah, ou konnen. Ou konnen. Ou konnen. Fò n jere bagay pisin nan tande men. M di w m pa gen kòb, m pa gen pwoblèm, nou prale. Non, n ap jere sa men. Al lakay la men, m pral benyen men m al vide yon ti dlo sou tèt mwen.